N ap mande tout konpatriyòt ayisyen, ayisyèn nou yo fèt atansyon. Fwod, rakèt ap ogmante pi plis chak jou ki pase nan kominote a. E moun k ap fè zak malonèt sa yo sible sitou kominote ki pa gen anpil konesans nan sistèm enfòmatik ak teknolojik isit pou yo kapab pran w nan si w te konnen oswa nan pyèj. Fè atansyon ak anpil lòt moun oswa lòt konpayi deyò a k ap chèche fè tèt yo pase pou òganizasyon Haitian Bridge Alliance atravè yon seri de enfòmasyon pa WhatsApp oubyen lòt aplikasyon, pa mesaj imèl, chanèl medya sosyal ki pa ofisyèl, oswa yon lòt twazyèm kategori. HBA pa janm chaje frè oubyen mande lajan, ni kòd sekrè oswa enfòmasyon sou kat bank ou. Tout sèvis ke Haitian Bridge Alliance, Cameroon Advocacy Network ak Black Immigrant Bail Fund ofri oswa bay manm nan kominote a, yo tout konplètman gratis. Si ou sispèk nenpòt aktivite koken, malonèt, oswa yo ta mande w pou peye pou nenpòt ki sèvis, tanpri li pa soti nan òganizasyon pa nou Haitian Bridge Alliance. Pou plis enfòmasyon, kontakte nou nan info@haitianbridge.org. Se te yon mesaj Haitian Bridge Alliance nan tèt kole avèk òganizasyon Cameroon Advocacy Network ak Black Immigrant Bail Fund.